Jodi a nou vin pale w de King Trap ki se John Tony Lafont. Nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Day-Plug. Plug ki fèt 4 novanm 2000, li gen sèlman. Atis la ki pa antre nan mond mizik ayisyen an twò lontan, an 2014 li rekòd premye mizik li ki se Touchdown avèk DJ Ankiz, lè sa li te gen sèlman 14 an. Anpil moun chwazi jije atis la mal pou entèvyou ke l te fè nan Haitian TV Show kote ke misye t ap di yon pakèt pawòl ki pa lojik e anplis misye se yonn nan atis ki adikte de dwòg. Men gen anpil moun ki toujou ap jije men ki pa konn sa sa vle di trap. Dat kreyasyon l se an 1990 men popilarite l se an 2000 pa 2 atis ameriken ki se Young Jeezy e Gucci Mane. Trap, ki vle di trafik dwòg, karakterize pa lirik, se yon kontni odyovizyèl ki fè lantman, ki esplike lavi geto. Si n byen gade, n ap wè Day-Plug ki gen menm stil la tou, kote ke yo t ap fè yon entèvyou nan Haitian TV Show, kote ke yo te poze atis la yon kesyon, si l gen 3 posiblite pou l fè 3 bagay ann Ayiti, kisa l t ap ye? Atis la te reponn si tout fwa l ta jwenn posiblite sa yon jou, premye sa l t ap fè, li t ap legalize dwòg. Men li pa t reflechi, legalize dwòg sa te ka pote yon gwo konsekans, se pwodui plis vyolans nan yon peyi. M ap di w si w renmen travay la pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.